Jodi a se dezyèm sòti pou show a. E sa vle di, toujou toujou se Lil Dance. So, yon moun, si w poko te abòne, fè l kounya, Ann Pale TV Show. E epi, lè videyo a lage, so, si w renmen l, se like, epi kòmante, pataje pou plis moun ka wè l. So, nou akonpanye ansanm avèk Love, n ap di bonswa Love. Bonswa Densly, e yon gwo bonswa a tout fanatik nou yo, tout zanmi nou yo k ap gade nou e k ap tande nou la. Alò, nou konnen deja ke mwen menm se Love, e mwen vini pou yon dezyèm soti show a, akonpanye de Lil Dance, nou vin prezante nou show sa ki se Ann Pale TV Show. Alò, mwen swete nou abòne, pataje avèk nou, nou p ap regrèt. So, jodi a, m kwè nou akonpanye de yon gwo bout tonton atis, e yon bon moun tout moun pa ta va panse. Atis sa li menm, se yon gwo bout tonton atis. N ap prezante nou Malkoukou, nou di bonswa Malkoukou. Bonswa Ludens, bonswa Love, e bonswa tout moun k ap gade show a la. Bon, non pa m se Jean Kensy, epi non datis mwen se Malkoukou Zwachen, yon non tout moun pa ta panse, anpil moun k ap poze tèt yo kesyon kote m jwenn non sa. Epi n ap di bonswa moun Facebook, bonswa moun YouTube, baw! Ok, e jodi a m kwè se yon bèl atis nou gen ansanm avè nou la ki se Malkoukou. So, nou gen anpil kesyon a poze Malkoukou jodi a paske m kwè nou gen anpil bagay nan dyakout nou pou li. E bon, Malkoukou, e ou se komedyen Malkoukou pa vre? Wi. E ok, èske ou ka di nou, èske ou ka di fanatik ou yo e fanatik show a tou, e kisa non Malkoukou a ye? Kote ou jwenn ak non Malkoukou a? Èske ou ka di nou? Bon, non sa, se yon non ke m te ka di w kòmsi se yon moun ki prete m li. Paske non sa, m kwè, premye soti m nan komedi, m kwè se Asosi m t ap jwe avè l. Se aprè m te fin pran yon fòmasyon, m te vin santi ke Asosi a se yon pwomosyon m ap jis fè, paske ou konnen gen yon atis ki rele Sosis. Kounye a la, epi m te ale fè yon bout videyo ansanm avèk yon gwoup m te ladan l. Epi lè m ale, m di mesye, m p ap rele Asosi ankò paske m gentan santi se yon piblisite m ap fè pou lòt atis la ki rele Sosis la. Apre, nèg yo di, eben oke, e ki non w ap ba tèt ou? M di oke, kòm m konn ap jwe domino ansanm ak yon seri de nèg, m wè gon nèg ki rele tèt li Malkoukou. M ap pran non sa nan men l, kòm m wè se pa bagay regle, li pa ka ban m prizon, bagay sa yo, epi m te jis pran non Malkoukou a. Men, pandan ke se prete ou prete non an, non an pa pou ou, men èske ou pa santi sa ba w pwoblèm pandan ke se pa ou menm sèl ki. Se yon prèt misye fè, vre wi. Ki gen non sa? Kòman ou santi w lè ke lòt moun nan ki rele Malkoukou a ap tande ke ou menm se non sa ou bay tèt ou, ou menm tou? Kòman ou santi w? Kòman ke ou ye lè ke ou jwenn ansanm avèk moun sa a? E bon, pou mwen menm, bon, apre lè m te fin prete non an, lè m te kòmanse ap fè piblisite pou non an nan Radyo Vizyon, e misye te jis tande non an epi te di, ò, e pa m vole non l. Apre sa, m te di misye, bon, se jis yon prete. Apre sa, misye te di, a, sa pa anyen, m kwè lè m al jwe domino avèk misye kounye a li pa rele m Malkoukou ankò, se mwen ki bay non an, apre sa li toujou jwe avèk yon non ki rele Tony Pouce. Ok, men Malkoukou, yo souvan di konsa, depi yon moun rele konsa, paske w lèd. Èske ou menm, èske ou menm se paske w lèd ki fè w chwazi non an oubyen? Bon, byen petèt m kwè se pou sa m te pran l. Men gen anpil moun ki di non an sanble avè m. Sa vle di w lèd. Ou konsyan ke w lèd. Wi, mwen konsyan ke tèt mwen lèd. Ok, Malkoukou. E, men Malkoukou, èske w ka di nou depi kilè w ap pratike mouvman bagay komedi menm? Depi kilè? Èske w ka di nou depi kilè sa? Bon, m pratike bagay komedi an 2018, si m pa twonpe m. M kwè se an 2018 m fè premye videyo ansanm avèk komedyen Mapouta, ansanm avèk Malbonda, an 2018. Ok, ok, ok. Men komedyen Malkoukou, èske ou ka di nou kisa ki pouse w antre nan afè komedyen an? Kisa ki pouse w rantre ladan? Kisa ki t atire w rantre ladan? Kisa ki atire w rantre ladan? Bon, se yon bagay ke, bon, m p ap ba w manti, se de nèg ki te fè yon gwoup antre yo de a. Epi yo pase chache m, yo di konsa y ap fè yon videyo. Èske m ka patisipe ladan l? Se te nan tan mang, kounye a nèg yo te di n ap fè yon videyo, epi m te jis di nèg yo, bon, e mwen, kisa m konnen m ap di nan videyo sa, paske m toujou wè moun yo bay, epi yo di, a pa, depi w gentan, kamera gentan brake w, w ap ka gentan ka konnen sa pou w di. E kounye a lè nou rive, nou gentan planifye vre kòman n ap fè videyo a. Epi nou nan fè videyo a, epi m wè se Malbonda k monte pye mang la, ki souke mang, epi m wè ke komedyen Mapouta n ap goumen. Talè, lè w pale de Malbonda, Malbonda, e di yon lòt parèy ou ki rele konsa? Wi, bon, lè nou. Èske paske li te malad nan bonda k fè yo bay non an oubyen non, e pa lage non? Non, lè nou sanse ap fè videyo, misye se pitan m. Kounye a m bay pote non Malbonda. Bon, m te gen yon tifi ki te rele Malkoukoun. Se mwen ki te ba yo non. Se mwen ki te ba yo non, apre Mapouta te vin gen piten etou, li te bay lòt non. A di m pa ka sonje non li te bay la. Ok, konpè Malkoukou, èske w ka di nou kòman sa te o debi? Èske w te jwenn moun ki t ap ankouraje w, dimwens ou te jwenn moun ki t ap dekonseye w? So, di nou, kòman sa te ye o debi? Bon, Ben dekouraje, bon, e plis moun lakay mwen ki toujou ap dekouraje m, toujou di yo chak jou m leve, bon, may fè malpwòpte, respèk figi an nou, e respèk figi moun k ap gade m la tou, toujou ap dekouraje m, di may fè malpwòpte, bon, m pa janm dekouraje ak sa, m toujou kòmsi ap travay, m toujou di ok, s on rèv m bezwen reyalize, m ap reyalize rèv sa, m pa dekouraje. Komedyen Malkoukou, èske stil ou jwe a, lè ou nan tounaj moun ap gade w, èske ou pa timid? Bon, m pap ba w manti, sa poko janm rive m pou m timid, bon, m toujou kwè nan sa m ap fè a, toujou mete m kran pou m fè sa m ap fè a. Sa vle di ou pa aktè, mèt ke e pil bab blanch, moun ap gade w, ou pa tenn kont de sa? Non, m toujou fyè de sa m ap fè a, e se yon bagay m vin fè, se li m ap fè, m pa okipe moun deyò k ap pale. E men, e Malkoukou, la, se e Kensi nou wè, sa vle di Kensi n ap gade la. E Malkoukou a li menm, kòman, èske tankou pa egzanp, paske m konnen la, e se Malkoukou, se Kensi, men imedyatman w ap jwe bagay se Malkoukou. Èske w ka di nou, lè Malkoukou a li menm, se li menm ki la, ki diferans ki gen ant Kensi a ke Malkoukou a? Bon, diferans m te ka di w se, tankou se yon mistè. Ase ou konnen lè w al kay yon bòkò, se moun nan w jwenn, ou poko jwenn lwa a. A di mwen, Malkoukou an nan m fè li tankou se yon mistè. A di m ka la, moun nan vin kote m, yo di m pou Malkoukou, m ka bouke di m pa rekonèt moun sa. Paske lè m degize pa gen moun ki konnen si se mwen. Ok, e men ban m di w, kisa w pi rayi nan Malkoukou? Bon, sa m te ka pi rayi nan misye, bon, tankou, li konn fè m fè kòlè ak tèt mwen. Pase lè gon tounaj, m ale pou m fè tounaj epi gade m gade m wè m pa jwe. Sa konn rive w? Wi. Kisa k konn koz sa rive w? Kisa k konn pase lè konsa? Bon, sa ka rive se yon lòt aktris oubyen yon aktè parèy mwen ki jis fè yon bagay epi tounaj la pa fèt epi bon m pa jwe, m pa santi m alèz lè m konsa. Ok, Malkoukou. E kisa w pi renmen nan Malkoukou lè se Malkoukou k ap jwe? Kisa w pi renmen? Bon, sa m pi renmen se paske tout sa m di fè, li fè yo. Epi li toujou ale avè m epi lè sa si m ale m jwe yon konkou m pa ka pèdi. Ok. Komedyen nou an, Beke ou Mapouta? Beke ou Mapouta? Bon, m ta pran Mapouta. Ki rezon se Mapouta? Bon, Mapouta se yon nèg ke m leve ak li depi nan premye kòmansman m. A di nou te la, nou te ba lòt sipò. A di m pa m ka jete l pou nenpòt komedyen k ap vini dèyè. A di Mapouta se yon nèg ou renmen, ou konn pataje ansanm avè l tou. Wi, paske se nou de ki te kòmanse. Ok. Sa vle di, Malkoukou, ou jwenn yon moun k ap ba w tout sa w bezwen, tout sa ou bezwen pou viv. E epi li di w pou ta va kite sa w ap fè a, bay komedyen an. Ki chwa w t ap fè? Bon, M pa kwè se yon bagay menm si yon moun ta ban m tout sa m bezwen m ap kite paske li ka ban m tout sa m bezwen tou. Èske ou kwè nan sa ke ou di a? Wi, paske m kwè m gon rèv m vle reyalize e m kwè m ap reyalize rèv sa kanmenm. E ou jwenn echèk nan sa w ap fè a deja? Bon, bagay sa yo m pa kwè bagay sa yo rive m deja paske lè m ap jwe ti pwogram m toujou wè moun yo toujou resevwa m byen, byen pale, m toujou fè kè a yo kontan, bagay sa yo m poko jwenn sa. Bon, e nòmalman la nou sot fè kèk ti dyalòg ansanm avèk Kency. Bon, nou rive nan lè kounye a pou nou ka fè w viv Malkoukou. So, m konnen tout moun la ap tann, yo anvi wè Malkoukou. E se lè kounye a nou rive nan lè pou nou ka fè w wè atis Malkoukou. So, toujou ret la, poko deplase. So, nou pral fè w viv Malkoukou. E kounye a la se lè pou nou fè w wè Malkoukou. So lè a rive, n ap di bonswa Malkoukou. E bonswa tout moun Facebook epi bonswa moun YouTube yo k ap gade mwen la a. E jodi a la, m santi m kontan pou m vin pale avèk nou. Men se envite yo envite m nan show a, m pa ka fè anpil tan, paske m gen yon pwogram m ap al jwe la jis Jeremi. Ok Makoko, e bon, talè a m kwè Kency te la li t ap pale de ou bagay sa yo, èske ou ka di m kòman ou ye ansanm ak misye menm Kency? Èske ou ka pale nou kòman bagay yo ye ansanm avèk Kency? Bon, m toujou wè misye la bon pre m gade m wè m byen alèz ak misye bon tout sa li di m fè m fè yo epi konsa tou li lè yo di lè moun gwoup yo di yon bagay tou li pa egoyis li toujou fè tout sa li mande. Ou fè mal koukou so e kòm show a prèske fini bon nou te pale tout detay yo ansanm avèk Kency deja so m vle w ba moun yo kèk ti blag kèk ti enfò animasyon bagay pou show a ka fini. Pou fè kè moun yo kontan. Yeah se sa. Oh fè kè moun yo kontan bon m wè sa m te ka fè. M pa t prepare se rele nou rele m. Bon, m gon ti blag la m t ap prepare men jwe m ap ban nou li la. Bon, e se yon pitit fi m gen tankou demwazèl la w. Li nan laj ay. Li nan la pandan m gen pitit la epi y ap bay yon machin Fòlibète mwen k anvi gen machin nan. Mwen m fè wouch, m vle gen machin nan. M konnen piten mwen pa te nan anyen, pa t nan gase, pa t nan anyen. Kounye a yo di se moun ki tifi k ap jwenn machin nan. Kounye a lè m pran pitan mwen m mete nan machin. Avan m mete m fè ledikasyon li byen. Kounye a yo rele mwen, yo di yon premye moun pase, li pa bon. Dezyèm moun pase, li pa bon. Kounye a pitan mwen al fè twazyèm. Pandan m te wè yo rele mwen di sa. A m te kwè kan m mete pitan mwen chita anndan yon machin. M ap bay Fòlibète men pa. M konnen kan machin nan rive lòt bò pon. Sa e machin nan m lade nan moute m ap prale a. Kan rive lòt bò pon m tande lòt machin ap klaksonnen kikik kikik kikik. Sa k gen? Yo rele m di sa k pase. Yo di a moun nan m ap vin ake a gentan varye. Li pa nan bèy isi a. Li pa ka pran machin nan, men machin nan gentan ap rele a di, yo di yon ti bèy gentan rive nan tèt a. Li konnen timoun 2000, se bèy aktyalite y ap fè kounye a. E se li mete de men nan tèt. Bon, e jodi a m kwè nou te resevwa atis Malkoukou ansanm avè nou la, e so nou kontan retwouve nou. Avan nik mande Malkoukou pou li ka kite nimewo telefòn li, so paske m kwè nou rive nan fen show a. Bon, nimewo telefòn nan se 35 05 31 80 pou WhatsApp, epi si w bezwen m pou rele m nan telefòn li se 40 67 56 89. Epi m ap tou di nou ke abòne a Ann Pale TV Show, like epi tou fè ti bagay la, subscribe li. Epi m gen yon paj tou ki se ART Malkoukou sou Facebook. Bon, m prèske gen yon K, m kwè m kòmanse an 2018, prèske gen yon K, bon, si nou vle nou ka pase banm love la tou nan ART Malkoukou. M ap di nou mèsi paske nou te kontan retwouve nou la jodi a. M swete ke nou kontan sa k ap fèt la. Abòne, pataje, nou p ap regrèt. Bon, e jodi a nou te kontan retwouve w. So, e an se Ann Pale TV Show. E nimewo telefòn nou se 40 44 79 26, ou ka kontakte nou pou nenpòt sa l ta dwe ye a. E so nou di ou mèsi paske ou te ap gade nou. E nou di ou e mèsi. N ap rejwenn ankò pou yon pwochen fwa. E yon lòt jou k ap vini. Se te Ann Pale TV Show!